Donk, lè an rive kwè l ye la, Guerrier, pou n al fè yon ti pale avèk madam vèv Mackendy Guerrier, avèk 2 pitit nan men l, ki oblije kouri kite peyi a de tout urgence pou l te kapab gen lavi sov. Sanble, kontrèman avèk imajinasyon nou, lanmò doktè Mackendy Guerrier a, se te yon krim ki te vrèman planifye. Donk, kontrèman avèk analiz nou te fè avan, nou te lage l sou kont ensekirite jeneralize a. Men donk, gen lòt aspè nan asasina sa a. Donk, nou pral fè ti pale avèk madan Guerrier e ki avèk nou an liy an tè etranjè avèk timoun yo, piske li menm tou li te nan machin nan nan moman fiziyad la. Madan Doktè Guerrier, bonjou, se avèk anpil plezi nou genyen ou, malgre difikilte tèt chaje avèk nou nan jounal tout peyi a maten an. Bonjou, madam. Bonjou, Volcé. Bonjou, Guerrier. Bonjou, Pierre Renel. Kòman w ye? Kòman timoun yo ye? M kwè nou gentan sou 2 mwa, Guerrier. 2 mwa depi aprè lanmò Doktè Mackendy. Non, nou poko gen 2 mwa. Nou poko gen 2 mwa? Non. Fevriye ak pral bay 2 mwa. Bon, alò, mwen rele, se pa paske. Nou pral sou 2 mwa, nou pral travèse 2 mwa, paske nou deja an fevriye. Wi, nou deja an fevriye. M panse 12 fevriye k ap bay 2 mwa. Dakò. Bon, mwen rele, se pa paske mwen vle endekse pèsòn moun. Mwen rele se jis pou m kapab remèsye de moun ki te kontribye ansanm avèk mwen pou te ede mwen sove mari m. Bon, byen antandi, depi yè lè w fin anonse ke m ap pale, anpil moun gentan fè tole, di ke mwen fòl. Bon, pito se sa ke yo di, yo di ke m fòl, men m konnen mwen menm, mwen avèk tout lisidite m. Donk, mwen rele jis pou m kapab remèsye de moun ki te ede mwen pandan ke m t ap travèse moman difisil sa a. Espesyalman, mwen remèsye PDG Patrick Moussignac ki te ede nou nan zafè paspò. Mwen remèsye Pè Frandy. Mwen remèsye pitit Manman Mari ki t ap ede mwen priye. Misyon Pitit Manman Mari ki t ap ede mwen priye. E mwen remèsye anpil, anpil, anpil lòt moun. Mwen remèsye Marie Mi Kindergarten ki te pote kontribisyon l avè m. Se la ke timoun mwen yo te lekòl. Mwen remèsye Achiv Nasyonal ki te pèmèt ke nou te jwenn de dokiman pou nou te kapab deplase rapid. E si m ta pran pou m ta site moun. Wi, wi, remèsiman yo, moun yo anpil. Di nou, chwa pou al viv aletranje, e nou konnen Mackendy, e non sèlman medsen, men se yon envestisè ki t ap envesti nan peyi a. Nou panse ke w t ap rete pou fè swivi yo e ranplase l nan antrepriz yo. Chwa pou al viv aletranje avèk 2 timoun yo, se yon chwa pèsonèl oubyen se yon se sitiyasyon an? Di nou, sa k dèyè chwa sa a? Bon, se pa yon chwa pèsonèl, paske depi le jou ke sa fin pase a, nan maten, nan lendi maten, gen de konfrè ki te ale nan radyo a pou al pote e kole ansanm avèk fanmi an. Mwen te di ke, mwen tande ke nan radyo yo di se kidnape yo ta pral kidnape nou, nou t ap fè rèd. E ni mwen menm ni mari m, nou te gentan konsanti, depi nou sibi nenpòt ak kidnapin, n ap rete sou. Se youn nan fason k fè nou pa t ni kouri, ni fè anyen. Lè moun yo vini, ap vini sou nou, m just di mari m, a, jodi a yo kidnape nou. Epi mari m di, ebyen pa gen chwa, n ap ret tann pou nou wè sa y ap fè. Men machin, pa t gen machin ki t ap kouri, pa t gen moto ki t ap kouri, anyen. Lè m di ke m pral pote yon demanti fòmèl pou m di ke se pa t yon kidnapin, se te yon ak ki te gentan premedite, gen yon kòlèg ki di ke non, yon konfrè, alò, konfrè mari m ki di ke non, pa lapèn pou m pral di se te yon bagay ki planifye, jis kite vèsyon kidnapin nan pase. Donk, mwen rete vrèman m pa di anyen. Nan demen maten, mwen resevwa yon apèl ki di mwen, m tande w ta pral pale nan radyo, o gen chans moun ki t al pale nan radyo a pa t di, alò asistant klinik lan te ale nan maten sa. Li di ou gen chans moun nan pa t pale anyen, dayè nou konn kote w rete, nou konn kay ou, e nou konn tout aktivite w. kaka la, ou wè nou ba w chans, nou ba w chans, ou fè kaka la pou wè sa k ap rive w. Epi, m pa menm di anyen. Li fè tout jounen ap rele. Atèl pwen mwen anrejistre l, mwen ekri pa pran l pou nenpòt moun pa t pran apèl la. Li voye tèks tout lè ke mwen evakye a mari m pou m al chèche solisyon Sendomeng, li di m tande w Sendomeng pa gen kote w ye, nou p ap ka jwenn ou. Ah bon? Kèlkeswa kote w ye, n ap jwenn ou. O aktyèlman la nou gen yon pikòp blan ki pake nan antre lakay ou. Si w vle w ka voye moun vin gade. Nenpòt kote w ye a, n ap jwenn ou. O nou ba w chans kounye a se sou fè tenten w ye, bagay sa yo. Ou pa t gen chans pataje enfòmasyon sa yo avèk dcpj, avèk lapolis? Wi, wi, mwen te gen. Bon, okontrè, li ban m pinga pou m pa di dcpj sa. Li di m ke e si w di lapolis sa, ou di nenpòt ki moun sa, w ap wè sa k ap rive w. Men mwen gen yon lòt zanmi nou ki te fè m jwenn yon ajan dcpj ki te vin pran plent yo pou mwen kote m ye a paske zye mwen te frape, l pa t ka ouvri, m pa t ka vrèman sikile. E se yon vwa ke w idantifye? Se yon vwa ke w idantifye? Non, mwen pa idantifye l. Moun nan bay yon vwa, yon aspè yon moun ki, m kapab di yon moun ki nan bandi. Se yon vwa, padon, kòmsi se fòje moun nan fòje vwa. Li bay yon langaj bandi. Dakò. Egzakteman. Èske kounye a, lè w ap resevwa tout menas sa yo, ou pa gen dout sou konfrè lan ki te di w kenbe tèz kidnaping nan? Bon, mwen pa gen dout paske se de moun ke mwen fè konfyans. A tèl fen ki fè l te, m panse ke l te di m pou m kenbe tèz kidnapin nan, se paske se te kidnapin nan ki an vòg, sa te kapab yon mouvman de sansibilizasyon pou moun yo te kapab pote kontribisyon. Dcpj pa t fè pyès ankèt de pwoksimite, pa t tande moun ki ap travay nan antrepriz k ap kolabore avèk defen an? Non, non, yo pa t fè sa. Antrepriz yo sou kont kiyès yo ye kounye a? Ou gen kontwòl yo? Bon, mwen fèmen, mwen fèmen klinik lan paske se te sèlman Mackendy ki te kapab fè l mache, klinik Bwa Vè a, paske pasyan yo pa konn vle lòt doktè travay pou yo. Malgre l konn anboche lòt jèn doktè pou travay, pasyan yo konn pa vle. Mwen oblije fèmen l. Bon, jiska dat se famasi a, mwen sanse gon ti espwa sou li. Bon, byen ke a distans, mwen gen sistèm an liy ke m kapab verifye kèk bagay. Se li menm omwen m gon ti espwa sou li paske ou konn peyi laba, se peyi bil. Tout bagay vin yon sèl kou. Ah, anfen, m pa wè sa De timoun sou bra w, ou fèk sot antere mari w, jèn fi ke w ye, jounen jodi an, ki sipò ke w jwenn pou kapab vole o sekou timoun yo avèk egzijans èske gouvènman ameriken, èske se azil ou fè demann azil, nan ki stati w aktyèlman ak timoun sa yo Ozetazini? Bon, timoun yo menm yo te fèt laba, yo pa gen pwoblèm. Donk, se mwen menm ki sanse gen pwoblèm. Men il est bri ke Doktè Mackendy te fè lòt envestisman e akote de klinik lan, famasi an, e ki kontwòl ou gen de lòt envestisman asosye yo? Bon, pou m di w byen, mari m se te yon moun ki te trè dinamik. Sa k fè nou te fini pa panse pou n fè lòt biznis, se paske lè kowona vini, ou konnen, se nan bouch pou moun al travay, yo te entèdi pou moun al travay, sa te vin fè ke nou te gen ti difikilte. Se sèlman famasi an ki te yon jan ap soutni nou. Epi, nan panse panse, l di fòk nou ta fè yon lòt bagay. Se prè ke nou toujou fè labank, avèk disiplin nou, bank toujou ofri nou kòb. Se prè ke nou toujou fè. Epi nou fini pa ap bat pou n fè lòt ti biznis pou n wè si n kapab kenbe. Paske gen anpil pasyan ki te konn vini ki oblije ap kite peyi a pou ensekirite, sa vle di pa vrèman gen yon rantabilite nan klinik la. Epi nou vin ap panse a lòt estrateji pou n kapab viv. Bon, depi nou te kòmanse avèk. Èske w santi ke, èske w santi ke gen des envestisman Feu Mackendy Guerrier te fè e ki jounen jodi a e ou menm ou ta pral gen kontwòl yo, èske sa pa ta lye a la baz menas sa yo pou fè w kouri kite peyi a? Ou pa gen dout sou sa? Non, m pa gen dout paske lòt envestisman ke nou ta nou kòmanse fè a, nou potko nou potko ouvri l. Men nou te gen pou n te ouvri l 11 desanm. Bon, sa ka rive, pa mechanste, paske gen anpil, gen de bagay ke m pa vle pale nan radyo, mwen jis kite yo, paske m konnen karma egziste, mari m pa t nan politik, mari m, sèl politik li se leve bonè, vin wè pasyan. Li pa t nan zanmi, kesyon cheve l, se mwen ki fè l. Dakò. Sèt kesyon k te vle fè kwè ke Doktè Mackendy t ap fè fuit devan kidnaping nan, l al frape nan poto etsetera etsetera, pa t gen bagay sa a, li te rete nòmal, donk nou pa t kouri, pa t gen kouri vrèman. Bob, nou tèlman prepare lespri nou pou vèsyon kidnaping sa a. Bon, mwen menm, m konn ap di mari m pou nou kite peyi a, li pa dakò. Sa m te toujou met nan tèt mwen, m di, si ta gon atanta k fèt, lè sa l ap konprann pou l kite peyi a. Sa vle di nou tèlman m konn ap pale l, m tèlman nou premedite, nou predispoze nou, si tout fwa ta gon atak, pa t gen sa ditou. Machin nan te gentan la prè de, m kapab di 2 a 3 zè davans. Moun nan tèlman konnen, gen gon kamera nan klinik la ki bay sou lari an, li pa pake machin nan bò kamera, kote pou kamera wè. Machin nan te gentan la. Se pandan n ap deplase, machin nan fè yon ti bak sou nou, epi 2 jèn gason desann avèk gwo zam nan men yo, epi vini vè nou menm. Lè yo parèt, yo chak pran yon bò pòt, yo vin sou bò pa m nan. M di, mezanmi, kisa n gen ansanm avèk nou? Nou pa gen pwoblèm avèk moun. Epi l travèse, l al fè kouvèti pou lòt mesye, lòt nèg nan bò kote mari m. Epi li di, se ou menm ki doktè Guerrier Mackendy? Mari m di wi. Epi sa w tande al tire valiz mwen nan machin nan, yo pa di m bay li, yo pa di m desann. Zam mari m nan machin nan, yo pa di bay li. Yo pa fouye machin nan, anyen annik fin tire a, epi yo tou ale. Donk, si Lapolis Nasyonal, dcpj an patikilye, ap mennen yon ankèt ki plis pwofond otou de egzekisyon Doktè Mackendy a, ap gen angiy sou wòch, daprè ou menm? Oh wi, paske se yon konplo, se pa kidnapin ke li. Bon, yon konplo ki kapab vini de siksè nou, e mari m siksè a, se pa kay dyab la ale l pran l, se disiplin li, pèfòmans li ki ba li l. Sakrifis pa dòmi, se yonn nan bagay ki plis fè jiska dat m pa janm geri, m gon sikatris a laj mwen, a laj de 32 zan, m gon sikatris m pa konn kilè l ap sòti nan mwen menm. Ah wi, sa se vrè, sa se vrè. Paske mari m fè anpil sakrifis pou kote nou sòti, malgre m tande aprè lanmò a te gen de gwoup de moun ki t al bay kalifikatif di nou pòv, m di wi, nou sòti nan klas ki ba, paske nou fè pakou a pye pou nou al lekòl. E mwen menm avè l nou te sanse gen menm istwa. Mwen rankontre avèk mari m se sou lakou inivèsite, mwen te nan ENIP, lekòl enfimyè la, li menm li te odonto. Donk nou pase mizè vrèman, men nou bay tèt nou yon disiplin pou nou wè si n a fonksyone malgre eta peyi a ye. Si yo tiye mari m, se pa paske l nan politik. Gen moun ki gentan di se fanm li te genyen, mari fanm nan tiye l. Mari m pa janm deplase san mwen. Moun ki konnen nou, konnen ke mari m pa janm deplase san mwen. Menm ke w wè l ale nan emisyon lè jedi, mwen toujou rete nan machin ap tann li. Nou toujou ansanm. Jou n pa ansanm, se ke se swa m vin akouche, oubyen m gen dwa al regle yon lòt bagay. M gen dwa nenpòt kote a mari m toujou ap rele m ap veye sou mwen. Pa afè sèt istwa di se fi ke l genyen, se manti. Yo bay plizyè koulè, yo bay plizyè vèsyon. Kòman sa ye pou timoun yo? Y al lekòl nòmalman? Wi, yo ale lekòl, men dèfwa yo konn rete yo pa vle manje, sitou pi piti an. Wi, ki te vrèman konekte ak papa. Ki gen yon espri ki tèlman eveye. Dèfwa li konn rete li pa vle manje tout sa ke nou ba li, li di non li pa vle. Lè nou di kisa w vle, li di m vle papa m. Lè li nou gon kouzen nou, kouzen mari m alò, m di men papa w, li di non, se Mackendy Guerrier ke l vle. Sa vle di li konn non papa l trè byen. Se youn nan sikatris ke m gen a chak fwa timoun yo di m sa se kòmsi se yon kout kouto mwen pran. Ça se comprend. Enben, an pe de mo, e konkli pou nou, lanse yon, ou gen yon apèl, ou gen yon mesaj ou vle fè pase briyèvman? Bon, mwen pa, mesaj ke m ta vle pase, jis avan ke m pase mesaj la, m te vle remèsye tou, e Madam Casseus Unibank, m te vle remèsye ADM Papillon ki te fè ke mwen jwenn kèlke pyès mwen atravè MSPP. Gen anpil lòt moun pou m ta remèsye men m p ap sonje yo pou m ta remèsye yo pou m pa fè gen diferans. Mwen salye tout moun nèt, tout moun nan dyaspora ki te mobilize, tout moun Ayiti, malgre mari m te gen ipokrit pami l, li te gen hèn, yo te rayi l san ke l pa t konnen paske l te nayif. Li te trè nayif, se te moun tout moun, men gen anpil moun tou ki te renmen l. Mwen salye yo, mwen di, mwen remèsye yo, mwen di yo mèsi anpil, anpil, anpil. Apa de sa, mwen vle remèsye tou tout moun ki te pote kontribisyon, ki te detounen de seri de bagay, lè m ap fè demach avyon, ki te rele, ki di non, men avyon Kiba gentan la, moun sa yo te met tout pwa yo nan balans lan. Pou mari m te mouri. Mwen remèsye yo anpil. Mwen swete pou Bondye pwoteje yo, pou Bondye gade yo, pou anyen mal pa rive yo. Paske yo te kanpe antre yo la yo kanpe, yo rele yo di aktyèlman la men avyon Kiba gentan la ap pran mari m manti. Yo rele yo di ke yo mari m se nan afè pa l li fè, se frekan. Yo fè tout kalite bagay, yo met tout pwa yo pou mari m te mouri. Mwen remèsye yo anpil, anpil, anpil. Mari m pa t nan politik, mari m pa t nan afè moun, men gwo doktè, ti doktè, mwayèn doktè kontribye pou yo retire lavi l. Mwen mande benediksyon pou yo, ke Bondye pwoteje yo. Se sa ke m t ap.